Salut à tous, se yon plezi pou nou antre lakay ou, pou nou pote nouvèl sòti sa a. N ap raple w ke emisyon sa a, li fèt nan yon okazyon espesyal, kote ke nou ap reflechi sou yon seri de pwen ki enpòtan pou fiti dans ballroom an Ayiti. E nou tou pwofite pote pou ou kèk aktyalite makan nan dans lan. E jodi a, se dimanch 28 desanm 2025. E Carlos, kòman sa ye? M espere tout bagay anfòm pou ou e nou pral kontinye avèk aktyalite yo. E nou konnen genyen pa mal de aktivite ki te genyen nan wikenn nan, sitou nan Pòtoprens. M pa konnen si te genyen nan vil pwovens yo tou. Donk, m konnen ou menm, w ap plizoumwen genyen done sa yo. Kòman sa ye? Kòman sa te ye pandan wikenn nan? Bonjour Emmanuel Casseus, se yon plezi pou nou antre lakay chak grenn pasyone de la danse e nou salye chak grenn entènot ki ap swiv nou. Alò, o prim abò, pèmèt ke nou bay kisa ki gen nan aktyalite dans lan e les pratiques hebdomadaires nou genyen dans la région métropolitaine de Port-au-Prince, particulièrement Pétion-Ville, nou genyen EMI, ki gen yon pratik de dans o nivo de Pétion-Ville, se a 250 goud lantre. E nou gen Casa Latina egalman ki o nivo de Pétion-Ville, se a Delma 95, a Casa a Esquina Latina, e se o pri de 250 goud. O nivo de Delma, nou genyen Energy Dance ki sitiye la Delma 33, Enfraza patikilyèman, ki genyen yon pratik de dans, se a 250 goud. MDS, ki gen yon pratik de dans o nivo de Delma 62, se o pri de 250 goud. Ofèt, se o pri de 150 goud, alò, se restoran Les Amis. Epi, nou genyen o nivo de Tabarre, nou gen Melodar ki gen yon pratik de dans ke li fè nan Hangout Hotel, se o nivo de Tabarre 48. Se konsomasyon obligatwa sèlman, se gratwi. Epi o nivo de Kwadèboukè, nou genyen Latino pratik de dans avèk Tchatcha Latino. Donk, se o nivo de Marin 7, nou genyen Apothéose École de Danse et Monarch Académie de Danse egalman ki gen yon pratik de dans, se a 150 goud. O nivo de Carrefour, nou genyen Star Dance Academy, Carrefour, se gratwi. Nou genyen o nivo de vil de pwovens yo egalman, tankou Kap Ayisyen, nou genyen Copa Salsa ki sitiye nan Recette, se a Copa Bar, e se sèlman a pri de 250 goud. Epi o nivo de Miragwàn, nou gen yon lòt pratik de dans ki se ki fèt nan chapo pay, pratik, e se Nouvelle Vision Académie de Danse ki fè li. Donk se ankò gratwi ke nou jwenn o nivo de Nouvelle Cité. Donk vwala, se sa ki genyen pou pratik ebdomadè yo. Men pou les spectacles de danse pou jodi a, donk nou genyen o nivo de Enfraza, a genyen yon pratik de dans jodi a. Men se yon pratik toutafè espesyal kote tout bagay gratwi, rantre gratwi e konsomasyon ankò gratwi. Sètadi ke ou vini ou konsome gratwitman, se yon fason pou di mèsi avèk tout konsomatè ki te sipòte yo o kou de ane a. Genyen egal. M pral nan bagay sa, m pral nan bagay sa, monchè. Ah wi, se enteresan. Nou genyen Sena egalman ki genyen yon espektak ke l ap fè Ayoli. Donk se o pri de 25 dola ameriken. Donk se sa. Sinon ke nou te genyen yè ki te 27, nou te genyen kèlke aktivite de dans tankou a Midsa, nou te genyen yon sware ke yo te òganize ki te yon spektak e nou te genyen egalman pratik, m kapab di pratik mansyèl ki konn fèt o nivo de Art Total Académie de Danse. E se te yon pratik espesyal men ki te gen yon ti koulè an plis ke nou pral gen byen si pou nou eksplike beaucoup plus de détails. E pi vwala, pou vandredi, nou te genyen Tempo Plus ki te gen yon spektak ke l te fè konjwentman avèk Spotlight Konbit Rhythm Round. Epi nou te genyen Julien. donk ki te genyen li menm tou yon pratik espesyal kote vrèman li te gratifye kèlke moun ki te chè avèk li. Donk se sa ki genyen nan aktyalite dans lan pandan semèn nan. Donk vwala, m panse ke nou pral kòmante aktyalite sa yo epi vrèman touche dotrò pwen ke nou pral genyen pandan tout moman emisyon an pou nou fè. Wè, trè byen, trè byen. Gen, monchè, gen anpil, te gen anpil aktyalite, te gen anpil evènman, wi, pandan wikenn nan la, jan m ap swiv la. Absoliman, absoliman. Aktivite. Ke lè vil de pwovens, ke Pòtoprens, donk, se si ke genyen moun yo te jwenn bagay, sitou pou fen ane a la. Nou p ap janm bliye raple, e a chak moun ki gen posiblite k ap gade emisyon sa jodi a, si w bezwen konn ki kote pratik dans yo ye chak jou, ou kab sèlman monte sou sit Akodlak la, ki se www.akodlak.com. Konsa, w ap jwenn tout enfòmasyon ki gen rapò avèk pratik de dans yo, ke sa swa nan rejyon metwopolitèn de Pòtoprens ke nan vil de pwovens yo. Donk vwala, se sa. E mwen konnen tou, Carlos, ke gen mwayen pou moun enskri tou sou sit la, pa vre? Si moun nan bezwen aprann danse, etsetera. Si ou bezwen aprann danse, ou kab fè enskripsyon w dirèkteman sou sit la. Epi, n ap oryante w nan lekòl ki pi pwòch ou a, oubyen nan lekòl ke ou swete enskri ladan l nan. Donk, gen posiblite sa tou. Sètadi ke nou, li, se yon sit ki bay posiblite pou vrèman, non sèlman ou navige pou pran konesans de tout kote ki gen pratik de dans an Ayiti, men egalman ou kab enskri a nenpòt ki moman tou nan youn nan lekòl ke ou estime ki pi pwòch ou, oubyen kote ou ta swete ke nou oryante w. Jisteman, jisteman. E vwala. Ebyen, Carlos, m panse ke nou ta sipoze kòmanse avèk kòmantè yo. E bon, ben, mwen menm trè anvi kòmanse avèk Spotlight la. Paske Ah wi, wi. Li te anonse lè koulè, e paske te gen vrèman genyen de gran demach ki t ap fèt pou reyalizasyon evènman sa a. E m pa konnen kòman sa te ye, kòman sa te ye bò kote pa w, kòman w te wè bagay yo, Wendy. Il est vrai que nou pa t fòseman sur place, men nou te genyen de, nou genyen de konsomatè e nou toujou genyen de moun tou ki toujou rapòte nou sètèn enfòmasyon konsènan e kòman sa te ye egzakteman. Trè byen. E, bon, fò nou gen moun sou plas, fò nou gen moun sou plas, si nou pa ka deplase, nou pa ka tout kote alafwa. Nou pa ka tout kote. Nou toujou gen ti chinwa nou akote nou. Pou pèmèt ke nou genyen. Nou pa ka tout kote alafwa, Carlos. Nou pa ka tout kote alafwa. Jisteman, nou pa ka tout kote alafwa. E men nou toujou asire n ke nou genyen de moun ki founi nou de enfòmasyon e ki fyab, byen si, e sou kòman sa te ye. Donk, se te yon spektak, byen si, ki pa t genyen, ban m di, pa rapò a kantite de moun ki abityèlman genyen nan Tempo Plus, lè gen yon inisyativ parèy, e sitou lè yo di konbit genyen pou pèfòme, e souvan, le pli souvan genyen yon piblik vrèman ki, yon laj piblik ki reponn, men petèt ke se pa kolizyon de aktivite ki te genyen pou moman an, vin fè ke Tempo Plus pa t konte sifizamman de moun ke abityèlman li konn genyen lè aktivite sa yo lanse. Bon, m konnen te genyen non sèlman aktivite de dans nan vil la, men egalman te gen dotr aktivite tankou bal, eksetera, ki te jisteman e ta kapab pran yon kantite nan moun Tempo Plus ap vini. Te gen bal tou? Te gen bal, te gen lòt aktivite paralèl e ki t ap fèt. Donk, wi, se sa. Men sinon, se te yon sipè enteresan espektak. Kote te genyen. Sorry, se di m manke al di e ke pwoblematik la se paske nou pa kolabore, nou pa dis, nou pa dat, men si se yon lòt sektè k ap fè l, m pa bezwen di sa ankò. Bon, absoliman. Se lòt sektè k ap fè l. Si se bal, bal ap fèt, bal la pa vrèman gen rapò. Pa vrèman gen twòp rapò. Sinon ke piblik Tempo Plus lan te prezan. Li te prezan, te gen de trè bèl koregrafi. Bon, sa ki pa etone pèsòn dayè, paske lè w pale de Tempo Plus, ou wè se youn nan lekòl ki, m ta kapab di, ki genyen yon trantèn dane, e men ki, e byen si, e fè de pepinyè, fòme de moun tout kote. Nòmalman, e petèt ke sa m gen kòm remak, te genyen plizyè koregrafi avèk sitou mesye dam konbit yo, men nou pa t wè vrèman te genyen elèv nan Tempo Plus ki te pèfòme. M panse sa se yon bagay ki fondamantal. E Rocky, m konnen l ap, se plis de 30 ans de fòmasyon l ap bay. Bon, je ne sais pas ce qui explique cette baisse du côté de Tempo Plus. E, men kanmenm, m panse on lekòl de allure oubyen de trempe Tempo Plus, w ap resevwa yon spektak de ce genre, kote ou gon piblik. Non men, èske Rocky pa t pèfòme tou? Alò, nou t ap tann aske li genyen egalman elèv li, menm jan nou wè li fèt lòt kote. Pa egzanp, nou wè Vidya fè yon aktivite ke avèk elèv li. E sa, mwen p ap janm sispann felisite sa bò kote 5 jiyè. E bon, se si ke li pa oblije fèt menm jan tout kote, men kanmenm, ou se yon lekòl de dans, kanmenm, tout moun, petèt piblik la ap atann ke a yon spektak done, ou kanmenm bay sa ou montre. Sa ou montre. Mwen konnen Rocky se yon ekselan pwofesè. Se sa m konnen. Èske ou panse se voulu? Bon, je ne sais pas, je ne sais pas, m pa t vrèman diskite avèk Rocky pou m konnen kisa, èske se paske li t ap evite twòp prestasyon? Paske deja, Konbit Rhythm Round gen plizyè, a plizyè nivo, alò, amatè, pwofesyonèl, e moun ki t ap pèfòme, èske se te pou evite èske gen twòp prestasyon, je ne sais pas, ce sont des interrogations alors, e, men kanmenm, m panse, jisteman, n ap genyen pou nou vrèman pale sou sa. Donk, vwala, e, donk se sa, an gwo, se sa, ou genyen Emmanuel Gérant ki te la, ou genyen Cynthia, ou genyen, bon, nòmalman Tempo Plus, e se te vrèman fizyon, pou n pa di yon inisyativ ki te pran avèk kolaborasyon e moun sa yo. Casa Latina egalman te, m pa konn si Casa Latina te bay yon prestasyon, je ne sais pas. M panse n ap gen pou nou konfime l o kou de emisyon an. Wi, fò nou pale plis sou sa. E jisteman, n ap gen pou nou konfime li, men se te yon inisyativ ki te pran an kolaborasyon avèk ansanm de moun sa yo. Ebyen, Carlos, etan done ke m konnen ou toujou gen moun sur place, m panse ke li t ap enpòtan pou nou ta genyen resanti omwen yon moun ki te nan piblik Spotlight la. M panse, si nou ta, m panse ke li t ap enpòtan pou nou ta fè yon ti pale avèk li. M panse ke nou genyen, e jisteman nou genyen sou liy nan, Johnny Pierre. Johnny Pierre se, alò, Johnny Pierre te fè pati de asistans ki te nan, ki te fè, alò, asistans Spotlight la, jisteman. E m panse ke li pral ba nou resanti li sou evènman an, kòman sa te ye, kijan ke li te wè bagay yo daprè li menm. Johnny, kòman w ye? Ou anfòm? Bonsoir Mesye Emmanuel, m anfòm, m anfòm, tout bagay ok. M ap salye lòt moun, lòt oditè yo, Mesye Carlos, prezidan Akoudla k ap fè yon trè bon travay. E m ap salye tout pwofesè dans ki nan sektè a k ap fè yon bon travay tou. E alò, mwen la pou mwen ba nou yon flash de aktivite Spotlight ki te fèt yè vandredi nan Montana. E bon, mwen kapab, mwen la, m panse gen bagay si nou bezwen konnen, mwen kapab ba nou. Trè byen. E kijan ou te wè spektak la? Alò, kijan, kiyès ki te o randevou? Èske ou pratikman satisfè de akèy la? Èske yo te kòmanse a lè? Ban nou ti bagay sa yo an atandan. Byen ke gen lòt kesyon k ap vini ankò, men an atandan, nou kòmanse ak sa yo toujou. Mwen kapab di, spektak la pa ateri jan anpil nan nou te swete. Trè byen. Bay Johnny yon ti volim. M pa konn si se akoz de Mia, epi te gen yon mank òganizasyonèl de la part de Konbit e Tempo Plus. Men kanmenm yo te gen volonte a, yo te fè l, men li pa konble atant anpil moun. Ok, ok. Bon, sa w panse ki fè ke atant moun sa yo pa t rive konble? Bon, se jan mwen te di nou deja, se akoz mwen kapab di pwogramasyon an pa t rich. Trè byen. Sa vle di pa t vrèman gen anpil dansè, pa t gen, bon, jan sa konn abitye fèt. Se prèske menm koregrafi yo, menm bagay yo, yo sèlman chanje l. Ok. Ok. Se prèske menm bagay yo. Ah, donk pa t gen nouvote nan koregrafi yo, nan aktè yo? M swete yo korije sa, jan m te di l yè sou gwoup Lakout Black la, mwen swete yo korije l. E pou pri spektak yo tou fòk yo fè ti kase men pou paske se an Ayiti nou ye, pa vrèman gen kòb. Mwen menm m gen dwa pa gen pwoblèm pou m patisipe, pou mwen ankouraje dansè yo, men se pa tout moun, gen anpil moun ki ta, gen anpil moun ki te swete la men ki pa t gen chans lan. Mande Johnny pou mwen, èske Rocky, pou nou ka konfime enfòmasyon, èske Rocky te pèfòme? Ou èske Casa Latina te pèfòme, piske se yon kolaborasyon? Talè, talè, mwen la. Trè byen, mwen genyen yon kesyon de Carlos. Carlos te bezwen konnen èske Rocky te pèfòme, èske, etan done ke se te an kolaborasyon avèk Casa Latina, e èske koregrafi l la te, ou te twouve ke li a la hauteur de esperans moun yo? Bon, malerezman, Rocky te gen ti pwoblèm sante, mesye Rocky Leonard, li te gen sante li pa t kapab. Epi, bon, Tempo Plus toujou byen, byen, byen prezante, men jou sa, Rocky pa t kapab. E sa vrèman deranje. Donk, li pa t danse ditou oubyen li te danse men li pa t vrèman reponn? Li pa t danse ditou, elèv li pa t danse. Ok. Akoz pwoblèm sante ke li te gen. Ok. Ah, ok, donk trè byen. Donk la, se, omwen la nou plizoumwen konprann rezon ki fè pa t vrèman genyen prestasyon o nivo de Tempo Plus. Donk, misye gen yon pwoblèm sante nan moman an. E donk, se si ke si misye antanke direktè li gen pwoblèm sante, se si ke l ap afekte lekòl la. Preparasyon yo ap yon ti jan difisil pou reyalize, anfèt. Wè, wè, eben, li fè sans, li fè sans. E n ap swete bon retablisman a Rocky. E nou konnen, e se sa ki te preokipe nou, paske nou fè tout demach sa yo, paske nou konnen, nou konnen enpòtans e ki travay ke Tempo Plus konn abitye fè nan sektè a. Donk nou konnen ke li pa ta ka, li pa ta bay nenpòt kwa. Ok? Donk sa k fè sa. Voilà, mèsi, mèsi Johnny. Mèsi, mèsi. Paske, bon, nou pral pran, Johnny, mèsi pou enfòmasyon yo. Monchè, n ap oblije kite w ale pou n ka kontinye emisyon an. Nou swete ke ap toujou gen yon pwochèn fwa pou nou, chak fwa nou bezwen ti feedback sa yo, n ap toujou fè apèl avèk ou pou kapab ba nou yo. Mèsi anpil pou disponiblite w menn. Ok, se mwen menm ki pou remèsye nou. E Mesye Emmanuel, franchman, w ap fè yon bon travay nan kominote a. Mèsi. E Mesye Carlos, se yon bèl ekip. E mwen swete nou kenbe la, pa lage. Mèsi. Dakò, Johnny, mèsi, mèsi anpil, mèsi pou enfòmasyon. Bon, nou pa rete anpil tan, nou oblije kanmenm travèse nan dòt aktivite ki te genyen. Wi, jisteman, jisteman. Konnen te genyen, an nou di, te gen met sa. Bon, e anfèt, nòmalman, nan menm jou Tempo Plus la, te genyen C4 Dance Sport ki te genyen yon aktivite ke yo te fè. Alò, nòmalman, se te yon pratik. Je ne dis même pas que c'était une pratique spéciale. Bon, se te yon pratik paske pa t genyen okenn prestasyon ladan ni, sinon ke te gen yon moman kote yo t ap vrèman fè des gestes de gratitude pa rapò avèk de moun ki te sipòte yo au cours de ane a. Men, òdinèman, se jan de pratik espesyal sa yo. Men kanmenm, te gen ogmantasyon de pri a kanmenm, piblik lan te atann li avèk yon, kanmenm omwen yon pi bon. Bon, je ne sais pas si se paske yo ta pral bay, yo ta pral bay de gratifikasyon sa yo ki fè ke yo pa t bay prestasyon, paske kanmenm sa jenere yon kou. Bon, fèt, bon, de tout fason, yo fè yon depans. E, bon, m pa ka konjektire, paske m pa t vrèman mande Julien sa ki pase a. Men, lesansyèl, se ke yo te fè kanmenm yon aktivite a pandan jou a ki te yon pratik òdinè. Espesyal. Epi, nou ta pral genyen dirèkteman nan samdi, nou pral genyen Midsa ki t ap vrèman yon pwogram ke li te ap fè pwomosyon pou li pandan yon peryòd de tan. E nou pa vrèman genyen twòp feedback sou kòman sa te ye, paske nou kontakte de moun, e m t ap eseye rele Marcelin tou, m pa t vrèman ka jwenn li. Men, nou te prezan, mwen patikilyèman te prezan nan Art Total e Académie de Danse, bon, w ap. Trè byen, nou konnen ke Art Total te genyen jisteman yon konpetisyon kizomba Art Total. Se te yon aktivite ki te vrèman on fire. Poukisa? Paske se pa paske se te yon spektak, tankou yon spektak òdinè, jan nou pale. Bon, dayè, se pratik mansyèl. Paske yo menm, yo fè pratik chak mwa. Yon fwa pa mwa. Trè byen. Men avèk toujou de ptit koulè, ke mwen pran le tan e le swen pou m felisite Alix e avèk ekip li, e ki fè pratik e Art Total toujou sengilyè. Li gen yon fòma e sengilye. Yo toujou fè de jeux sociaux. Wè, tankou kat, domino, pandan ke moun ap danse, gen lòt aktivite paralèlman k ap fèt, epi nan sa ou peye a, ou gon ti goute ladan l, osi piti ke l ta kapab ye, men kanmenm, yo fè jès la. Se yon pratik nan tout pratik ki fèt yo, men ki pa toujou trè chè, men ki kanmenm distenge l pa rapò avèk lòt yo, nan fason ke yo. Ou santi li fèt yon lòt jan, ou santi li gon lòt savè, li gon lòt savè li. Absoliman. Men gen sètèn fwa, sètèn fwa, Akodlak konn, nan obsèvasyon l konn genyen de ti kritik pa rapò e avèk de koupi de tanzawout nan pwogram nan, swa kesyon son, swa kesyon, men nou pa t konstate l yè, men sètèn fwa, n ap ankouraje ekip la, lè gen jan de bagay sa yo kanmenm, gen elegans kanpe devan piblik la pou nou di, nou vrèman dezole, eskize nou sa, ti pwoblèm sa, donk, ou eskize w oprè de piblik la pou montre elegans. Men sinon ke yè, sa a été super, e mwen felisite Alix, paske Alix, travay Alix lan konkrè. Travay Alix lan konkrè. M ap gade yè de prestasyon ki ap bay, kote nou genyen de moun ki t ap danse, Fanò, Diblé, e se de elèv Tempo Plus avèk Sandy. Ou wè travay la li konkrè. Ou wè yon travay ki fèt, yon ekip k ap travay, prestasyon yo bay, ou santi kisa travay la ye. Donk, mwen felisite Alix pou sa. E yo ap devlope yon kizomba vrèman ki de kalite, non, de kalite, de kalite. Mwen menm patikilyèman, mwen renmen travay la. Alix, ou gen enterè pou kenbe konsa, pou kontinye nòmalman sou menm lanse sa. Se pwofesè mwen. Ah, bon, se pwofesè mwen. Ah, ok, bon, la, se sa. Bon, Alex, felisitasyon. Se yon ansyen pwofesè m tou, paske m te kòmanse pran yon ti kou samba avèk Alix, men pa de kontrent ki pa t depann de volonte m te fè ke mwen te oblije fè yon ti kanpe. Men yè, mwen te asiste avèk pratik sa a, men avèk yon ti touch kote yo te gen yon ti konpetisyon Jack and Jill, ya, ke yo te fè, kote yo te gen 5 koup. M te panse, eskize, m te panse se te yon. konpetisyon an sèlman li te ye wi. M pa t konnen si te nan pratik la ou te enkli. Ah non, non, se nan pratik la enkli. Se sa fè m di w, yo toujou mete de ti touch ki fè piblik la. Alò, se sa m di w. Avan w di sa, avan w di sa, mwen lè m wè videyo, m pa t konnen ke se te nan pratik la li te ye. Se yon pratik, se yon pratik li ye. Gen jij, w ap pale de jij, w ap pale de tout bagay sa yo. E men m aprann ke se te avèk skating system nan ke yo te jije moun yo. Absoliman, absoliman. Yo fè li avèk. Trè byen. Men Akodlak te la pou te asire l ke dwa e konpetitè yo, konpetitris yo pa t vyole e ke li te fèt avèk tout ekite. Bon, an reyalite, nou pa pral di ke li te fèt avèk 100 pou 100 ekite, rezon, m ap pral bay li kounye a, se paske kanmenm, se te Art Total ki te òganize l, nan jiri a te genyen 2 nan jij yo ki te jij Art Total. Men mentnan, m vle ke sa klè nan tèt tout moun, jij yo te jije de fason endepandant. Jij yo, avèk prezans Akodlak ki te la, te anpeche ke jij yo te kominike kòmsi pou yo te fè yon konpwomi, pou yo te di, a, n ap bay entèl. Non, non. Chak moun endividyèlman vin kote, alò, vin kote mwen pou yo di m se entèl yo chwazi ki dwe pase nan pwochèn faz la. Epi, se mwen ki di kiyès ki pase. Anfèt, lè n di, alò, se Akodlak ki di kiyès ki pase, paske jij yo, yo sèlman gen rezilta pa yo a, men yo pa vrèman, se sa scaling system nan e bay kòm posibilite. Anfèt, men tankou jan nou di a, li pa t egzante de yon sètèn, bon, sipoze, byen si, de pasyalite, piske te genyen 2 nan jij yo ki se te 2 moun Art Total, pandan ke genyen 2 elèv Art Total ki te patisipe ladan. Men nan sa ki pral fè distenksyon an, se ke nan final la ki te vrèman konteste, final la ki te vrèman konteste, ou vin genyen nan 3 jij yo, sa m vle klè nan tèt tout moun, nan 3 jij yo te gen 2 jij ki te jij Art Total, men kote ou pral jwenn Diddley avèk patenè li, ah, non, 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 li toujou echape. Se pa Saïda? Non, non, pa Saïda. E m panse m ap gentan bay non an pandan ke mwen, pandan m la. E nan 3 jij sa yo, te gen youn nan jij Art Total yo ki pa t bay Diddley chanpyon. Ok? Ki te bay de preferans ki avèk Saïda e chanpyon, nou vle pale de Diddley e Christy. Diddley e Christy. Ok, trè byen, trè byen. Ya, nan 3 jij yo ki se te, se te Dezòd, bon, se te ti surnom misye. Epi ou vin Sankara, epi Chichi Schneider, se 3 moun sa yo ki te jij. Schneider ki se pwofesè FSD, epi ou vin jwenn Dezòd ki pwofesè Art Total, epi Sankara ki se pwofesè e egalman elèv Art Total. Men, Diddley e Christy ta pral pase a 2 sur 3. E 2 sur 3, se Schneider ki se FSD, avèk Sankara ki te vote favorab aske Diddley te chanpyon, men pa kont, ou vin jwenn genyen Dezòd ki te vote aske se Guy e Saïda. Men vrèman, se te yon gwo kontestasyon, piblik lan te vrèman konteste rezilta, men asirevou ke travay Akodak te fè an matyè dobsèvasyon, li pa t chita sou teknisite e konpetisyon an, petit ke l te kapab ye, men nou te chita sou fòm nan e gade metodoloji a. E gade Trè byen, trè byen, sipè. Se vre pa t gon metodoloji an pa t 100 pou 100 e pafè, paske tan kesyon pasyalite nou pale w la, men nou te fè an sòt ke nan scaling system yo te itilize kòm fòm de, alò kòm sistèm de notasyon an, e li te aplike nòmalman. Donk vwala, nou gen 2 moun ki te la, ki kab ba nou yon, pa egzanp, nou gen Valcourt ki te la. M panse ke nou antre an kontak avèk li. E, medam, byen si, byen si, byen si. Pandan w ap fè apèl la, e nou ka, n ap pral konsilte pou nou konnen ki sa l panse. Ki sa l panse. E nou espere ke Valcourt li disponib. Li disponib, l ap reponn. Nou espere ke li disponib e ke l reponn. E avèk envitasyon. Bon, ne serait-ce que quelques mots pou bay enpresyon l kòman sa te ye, kòman li te konprann konpetisyon an. Men, tankou jan m di w la, piblik la te genyen vrèman, yo te konteste l, ki nan dwa yo, byen si. Men, petèt ke gen de. Ok, bon, voilà, on attend Valcourt. Ok, m prè. E Junior, ou la? M la, wi, anfòm. Ok, talè. Vwala, medam, mesye, nou antre an kontak ak Junior, nou jwenn Junior. E n ap pwofite e poze misye de twa ti kesyon la pou l di nou resanti li. E Junior, kòman w ye? Ou avèk nou nan emisyon de refleksyon ke n ap fè yo? E salye piblik la, salye piblik la. Byen, m salye tout moun ki branche la konnya la, k ap tande emisyon sa la. Non pa m se Junior Valcourt, epi m kontan avèk nou. Trè byen. Nou gen Carlos avèk nou la a, donk se nou de a ki pral fè ti pale sa avèk ou. Ok. Pa gen pwoblèm. Trè byen. E, Junior, nou konnen ke ou te Art Total nan pratik espesyal ke yo toujou fè chak mwa. E kòman sa ye? Kòman ou te viv eksperyans sa a? Sitou o nivo de konpetisyon an. Sitou o nivo de ti konpetisyon Kizomba. Kòman sa te ye? Kòman ou te santi w? Byen, nan yè, m t ap asiste avèk konpetisyon ki te gen yon non ki rele Jack and Jill. Ok. But se te, m twouve ke li te yon jan funny. Men, avèk lè rezilta yo te rive pou bay, piblik lan pa t twò satisfè de rezilta yo. Yo te twouve ke gen jistis ki te fèt nan rezilta yo. Trè byen. Men pa kont, konpetisyon an, li te baze sou yon lòt bagay. Final la sitou, li te baze sou sa ki gen rapò avèk styling. Ah, yo pa t sitou, yo pa t chita sitou sou lead yo. Lead yo te konte tou, men se te styling ki fè ke lòt konpetitè yo pa t twò style yo. Se sa k fè ke Diddley te pote premye prim ladann. Trè byen. Trè byen. Men mentnan, ou menm, ou menm, antanke coach, antanke coach, m ta renmen genyen enpresyon pa w, ou menm. E kisa te ye pou ou? Ki resanti ou menm? Bon, mwen menm, m p ap ba w manti, si se te mwen menm kareman, koup ki dezyèm nan, li t ap premye pou mwen. Ok. Men chak lekòl genyen, yo genyen politik pa yo. Trè byen. E sitou, pa bliye, yon konpetisyon k ap fèt nan lekòl, lekòl la fò voye l monte nenpòt jan. Ou konprann sa m di w la? Ok. Men gen bagay ki tèlman vizib, menm si piblik lan pa monte abò, ou oblije fè l, se konsa l ye. Se konsa l ye. M panse ke menm si gen kritik, men se konsa l dwe pase. Trè byen. Trè byen. Trè byen, e bon, m panse sa tou. E Carlos, ou te gen yon bagay ou t ap ajoute? Bon, pa vrèman. Sinon ke yon ti koreksyon nou t ap pote pou Valcourt. Bon, m pa konn si Valcourt ap tande m, m pa konn si l ap tande. M pa kwè l ap tande w, m pa kwè l ap tande w paske se nan zòrèy mwen ye. E, alò, alò, nou t ap di ke, nou t ap di, nou t ap di, m ap di l, m ap di l pou li, m ap di l. Ok, pa gen pwoblèm. E, mwen, fòs Carlos ap poze yon kesyon, m ap just repran kesyon Carlos la pou ou. Alò, m t ap di mwen menm, alò, Akodlak ki t ap asire obsèvasyon an, e se petèt ke a cho, e vin gen youn nan jij yo ki di kesyon styling lan, men an reyalite se sitou menm kritè yo, se menm kritè yo ki te, menm kritè ou depi o debi yo jiska fen konpetisyon an ki te kenbe. Se sa mwen konnen, se sa l te ye. Se vrè ke pandan moman yo, lè yo te pral bay rezilta, yo te pale de kesyon styling, men te genyen tout kritè yo ki te ankò kenbe. Donk, m pa vrèman t ap gen twòp bagay pou m t ap di, sinon ke pote ti koreksyon sa. Men, m panse ke Junior, li bay enpresyon l. Vrèman, se pa yon kesyon, donk ou ka di, se pa yon kesyon. Trè byen, trè byen. Alò, nòmalman, se pa t yon kesyon ke Carlos te genyen, se te plito enpresyon li ke li te genyen, ou konnen, Akodlak, se sitou li la pou l asire obsèvasyon an. Di ak Junior pou mwen, se menm kritè yo te toujou kenbe. Se pa styling sèlman. Donk, misye sitou te vle pote yon ti presizyon ke se menm kritè yo ke yo te kenbe nan toutolon konpetisyon. Ok, ok. Ou konprann? Donk, pa t vrèman gen yon chanjman sou sa, donk se menm kritè yo te kenbe. Ebyen, Junior, mèsi, monchè, pou patisipasyon ou. Nou p ap kenbe w twò long. E fò nou te genyen ekspètiz ou. Paske antanke coach, nou konnen kanmenm ke enpresyon ou ap toujou gen anpil valè. E sinon, n ap kite w ale, men. Mèsi e a byento, men. Sa fè byen, sa fè plezi, Casseus. Bon travay, men. Kenbe la, men, e a byento, men. N ap kenbe, n ap kontinye pale. All right. Dakò, boy. Good. Alò, n ap pwofite di avèk piblik la ke Junior Valcourt se yon ekselan pwofesè tango. Nenpòt moun ki vle aprann tango, e sesi aprann li trè byen, e ou kapab kontakte Junior. Alò, je dois dire que Junior pa sèl moun ki anseye tango, et je dois faire cette précision. Li pa sèl moun ki anseye tango, men se youn nan pami ekselan pwofesè, se youn nan trè bon ke m konnen ki anseye tango, nenpòt moun kab kontakte li, men se pa tango sèlman, alò, li gen Konpayi Valcourt ki se yon ekòl de dans, donk si ou vle, ou enterese, ou aux abords de Delmas 31, donk ou kapab toujou kontakte Junior Valcourt pou enskri nan lekòl Junior Valcourt la, se yon trè, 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 trè bon pwofesè ke mwen menm patikilyèman renmen jan ke li anseye. Donk vwala. Trè byen. Wi, wi, wi. Nou konnen. Pa gen dout sou sa. Pa gen dout sou, pa gen dout sou konpetans. Pa gen dout sou konpetans Junior, e coach Junior Valcourt. Alò, e, vwala, vwala. Donk, jan l sot di a. Donk, vwala, se te. M t ap di jan Junior Valcourt sot di a, e te vrèman te gen yon gwo kontestasyon e ke gen de moun ki estime ke si se te yo. Mwen m t ap bay, men alò, koup dezyèm nan, se Guy avèk Saïda, right? Wi, se sa. Mwen menm m t ap gade videyo yo, e mwen menm, enpresyon pa m, mwen menm, mwen t ap bay Guy chanpyon tou. Ah, bon, vwala. Se enpresyon pa m, se enpresyon pa m, mwen li pa angaje emisyon an. Li pa angaje emisyon an. Li angaje m pèsonèlman, sa se resanti pa m, men pa emisyon an angaje. Ya, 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 je peux comprendre. Paske mwen m t ap gade videyo yo, m te wè videyo ni premye a ni dezyèm nan, e mwen menm m te plis renmen vibe Guy nan konpetisyon an. M pa konnen resanti pa w, Carlos. Bon, an reyalite, mwen te jis la, m ap obsève, m toujou raple sa, mwen pa yon trè bon, alò, m pa yon pwofesyonèl, m pa yon trè bon dansè de kizomba. Il y a certaines technicités ki te petèt pa konnen trè byen. E men, aprè lè m ap fin gade videyo yo egalman, mwen wè petèt ke si jij yo te gen posiblite pou yo jije yon dezyèm fwa, pwobableman, ta kapab gon chanjman. E, men sinon ke te gen de kritè, paske mwen menm mwen te nan koulis yo, gen jij yo, bon, san m pa fè pèsonalite, gen ki estime ke Saïda se te moun ki te danse plis la, pa kont Guy pa t fè l danse vre, men se Saïda ki te atele li pou l te danse e plis. E ce qui est contraire par rapport avèk lòt ekip la, e ke Diedley te fè Christie danse, e ke yo, menm lè gen moun ki ta pral repwoche ke gon pakèt mouvman ke Diedley fè Christie fè, se de mouvman ki repete. Se de mouvman ke l fè plizyè fwa, ankò, ce qui est contraire e pa rapò avèk Guy ki te li menm egzekite avèk ezans sa l t ap fè a, menm ke m konnen Saïda li menm se te youn nan moun ki te mete piman nan prestasyon an. Donk, vwala. Antouka, mwen menm, mwen jis rapòte sa mwen tande du côté des juges, du côté du public, san pa vrèman gon pozisyon sou kesyon. Se pa tout lè, se pa tout lè pou mete kostim a kout lak la sou ou, men. Se pa tout lè kòmsi ou ba, defwa, antanke imen, ou konprann, antanke imen ki gen apresyasyon pa li. E, fò bay pèp la sa osi tou. Fò fè ti ekate de misyon a kout lak la. Se jan m di w la, se jan m di w la. Se jan m di w la, mwen, preferans mwen, se te preferans mwen, e se te dezyèm, alò, se koup ki relege dezyèm plas la, a twazyèm plas la. Donk, se sa ki ta preferans mwen. Men sa pa oblije di ke preferans mwen se t ap sa, paske gen de jij. Dezyèm plas ou twazyèm plas, Carlos? Alò, dezyèm plas. Pa gen twazyèm plas. Dezyèm plas. Non, pa twazyèm plas la, pa t gon twazyèm nan fòma yo te fè l la. Twazyèm, se kòmsi n ta di l tou elimine. Paske se te 5 koup. Ah, ok, ok. Ya, se te 5 ou 4 koup, si m raple m byen. Alò, m kwè, ya, 5 ou 4 koup. Bon, m pa fin raple m nèt. Te vin gon premye ki elimine, yo vin fè yon dezyèm tou. Aprè sa, final la vin fèt a 2 moun sa yo. Donk vwala, mwen menm m toujou se yon moun ki respekte limit mwen nan kesyon sa yo. E m gen dwa wè li bèl. Paske pa bliye, Ki pwofesyonèl k ap nan kesyon an? Ki pwofesyonèl nan kesyon an, mwen menm mwen gen dwa wè pòte atistik la. Sa ki atire rega, sa ki fè foul lan Wi, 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 jisteman, jisteman, Men, lòt pati a, se lòt, se de pwofesyonèl ki ap gade teknisite yo, lead lan, eksetera. Wi, wi, wi. Sou kesyon sa. Gen bagay yo wè ke nou pa wè nou menm, jisteman. Nou menm nou pa wè. Nou jis respekte limit mwen a sa. Men, si m ap gade pòte atistik la, jan sa te ye, se te dezyèm gwoup la ke mwen m t ap favorize. Donk vwala, se sa. An gwo. An gwo, se sa. Trè byen, trè byen. Enben, bon, medam, mesye, nou oblije mete yon bout, paske lè a gentan rive sou nou, e nou p ap gen tan kontinye avèk ti refleksyon ke abityèlman nou toujou fè yo, e m panse ke kòm n ap toujou genyen jan de emisyon sa a, donk, se si ke n ap gen tan pou nou retounen e toujou fè ti refleksyon yo kòm dabitid, men pou le moman, nou oblije kanpe, nou oblije kanpe la, e Carlos, nou pale anpil, nou fè anpil, e nou gentan, nou te a cheval sou lè a. Yeah, yeah. So, nou pa deside kenbe moun yo anpil nan emisyon sa yo. N ap fè yon ti jan trè bagay pou tout moun ka gen chans pou yo gade li. E, sinon, nou kase randevou trè byento e pa bliye, e toujou sipòte nou pa like ou yo, e pataj ou yo, e ti abònman yo trè enpòtan, e pa bliye, e sipòte Akodlak, e k ap fè yon travay serye, sipòte l sou tout platfòm li ye yo, e vizite sit entènèt li a, ki se www.akodlak.com, e swiv li sou TikTok, Facebook, e etsetera, YouTube tou, m panse. Yeah, yeah. E, Carlos. Ba, byen si, se sa, e se menm bagay lan pou Casseus, mèsi ankò paske ou envite piblik lan a pote men fòte a Akodlak ki ap fè yon travay eksepsyonèl. Nou pwofite salye manm donè nou yo, manm konsèy konsiltatif yo, avèk tout moun ki toujou ankouraje nan travay sa. Egalman, Tandans Ayiti ap fè yon travay eksepsyonèl ke nou envite moun yo al like, al abòne, al apresye travay la nan fason pa nou, pandan ke nou ap pote pou ou a chak fwa nou gen okazyon yon nimewo parèy pou edifikasyon ou, pou konprann li pi byen e pou nou kapab genyen plis enfòmasyon epi sou, alò, non sèlman nan Pòtoprens, men egalman nan vil pwovens yo sou aktivite yo. Bon, m panse trè pwochènman, n ap genyen pou n pale un petit peu plus largement de aktivite ki fèt nan vil pwovens yo e konnen kòman sa ye. Donk, vwala. Vwala, mèsi. Ciao. Mèsi a ou menm ki t ap swiv e a byento. Bye bye.